matant sa w ap pale m la a? Nou fè yon bagay a nou de w ap pale m de afè matant. Ou pa wè matant lan e afè levanjil li l ap regle, tout lasent jounen se sou jenou, se sou jenou. M prèske kite kay sa. Pou se tèlman depi w ap vire, Sara, m di w al legliz, Sara, m di w al legliz. Si l te wè jan m pa ka wè l lè l ap di tenten sa, se yon bagay apa. Epi w wè si l pa kite m an repo, mwen k ap fon fen avè l nan kay la a bagay levanjil sa. Ah non, depi w konnen e pa w ap pale m prèt pa ka zanmi avè w ankò ok. Ok ann pale de sa cheri, ann kite sa. Pale m de ti jennonm nan non. Ah, mwen menm, gad m te gentan bay bagay sa vag. Lontan lontan m te gentan bay ti nèg sa vag monchè. Yon lòt ki sou beton an. Dabò w konnen mwen menm m pa prèt a yon sèl. Depi youn fon erè m, m ba l vag epi m ranplase l. On sèl nèg ka jere m, ou wè fanm sa on sèl nèg ka jere l? Ah. Non monchè, non e pa vre. Ok cheri, kounya m ap vin sou ou la. M te gentan met rad sou mwen wi. Ou konnen m pa janm gate randevou. Ok, m ap vini cheri. Dakò. Sa wi. Fò m fè prese pou m al ranje tab la paske patwon pral desann talè pou m fè l manje. Epi patwon an sou la m ap siye. Talè la patwon pral parèt. A madanm sa depi l fè beny lè a rive li pral rele m pou m ranje kouvè pou mesye a pou m ka fè sa. Bon, èske tout bagay prè? Chèz la pa ka mache. Mache chèz la la. Zanmi, fin ranje tab la la, fè prese paske patwon an pral desann talè pou l manje. E madan patwon talè pral rele m tou pou m pot manje a pou li. An fè pi rapid, manje a gentan prè wi. An fini bon, an moman sa, tout bagay oke. M ap tann yo rele. Mezanmi, bon fè vit. Madanm nan ap tann mwen. M al pran manje. Ay. Kò m ap fè mal tèlman fatige. Lòmi anpil kay sou responsablite w. Tout jounen ap di w pa janm fè anyen. Paske w gen sèvant epi òganize kay pou yon kay lè mètrès kay la pa fasil pou w ditou non. Oh, lè travay mesye a prèske rive wi. Bon kot fi sa m gen pou Sara? Sara! Ay, pitit fi m nan, kòman w ye la? M la wi. Ou la, men sa w gen yon move konsa cheri? Depi ou menm ou vin chita bò kote m nan la, yon sèl vòlè w vin pale avè m la. Ebyen, kisa w panse la de afè levanjil la? Wi, se reyèl wi cheri. Gade w wè san m tou gate la, pa vin gate san m plis non. Oh, sa w gen cheri, ou te mal dòmi? Wi, m te mal dòmi wi. Sa w te gen? Epi m pa t santi sa non. Ou pa zanmi m, m pa gen tout kesyon sa pou m di w. Wi. Bon cheri, bon mwen se matant ou m pa zanmi. Ki afè matant w ap pale m la? Oh, sa k ap pase w la cheri? Pa manyen m. Oh, Sara. Men sa k pase w la Sara? Gad, e pati m t ap pati la, gad m wè m ba w on Sara, vini m di w cheri, ban m. Sòti m t ap sòti, pa manyen m madanm, oh! Ou rekonèt mwen, ban m di w, menm si mwen t lakay ou a pa rete m ret avè w non, ou konprann ou avè m, oke? Men Sara, e pa fòt mwen non cheri ki fè m ap pale konsa, e pa fòt ou ki, ki levanjil dèl dyab w ap pale m la? Oh. Jezi, Sara ban m di w cheri, vi w ap mennen an li pa bon non. Si w wè m pale avè w konsa, se paske m vle Bondye chanje lavi w wi. E chanjman m vle pou ou wi cheri, paske vi w ap mennen an li p ap itil ou anyen. Ou konprann sa m di w la, ou se yon bèl timoun. Ou sanble avè yon bèl sèvant de Dye cheri. Si w ta vin jwenn Jezi gade w ap chanje konplètman. Wi m konnen m bèl wi, e rad mache met sou mwen ki fè m bèl la wi. Ou chita yon levanjil, yon levanjil, yon levanjil. Ou wè si w pa rete a levanjil ou a, m ap bliye si e matant mwen w te ye tande, mwen k di w sa. On levanjil, on levanjil li pa ka fini. Ou pa chèche kote w chita a levanjil ou ap pale m nan. Antouka pitit fi mwen, ti nyès mwen m byen tande sa w di a vre. Men ou konnen se sèl lè w anba gras Bondye ke ou bèl moun. Wi ou son bèl timoun vre men pou le moman la w ap travay pou mond lan. Ou bèl moun, se pou mond lan. Men si w ta bezwen vin pi bèl toujou ke pou travay demen si Dye ve pou rekòlte paradi, tout sa pou fè pitit se chèche Bondye met nan lavi w tande. Plas kote w ye a pa bon tande. Alò se nyès mwen ye, ni m pa ka voye w nan lari, m pa ka twò meprize w, men sèl sa m ap fè pou ou, se priye m ap priye pou ou pou m wè si Bondye ka chanje lavi w. Paske Bondye pa gen moun li pa chanje. An verite m kòmanse nève avè bagay levanjil ou a. Ou konn sa fè m poko kite vye kay ou a pou ou deja? E paske m poko nève k rele nève a wi. Kòm e pati m t ap pati la m pa m ale ou te wè m la. Ebyen pitit ke Bondye beni w kote w fè a. E gras Bondye kouvri w. Demwazèl! Demwazèl! Sa w gen, mesye? Mwen vle pale w, silvouplè. Yon pwoblèm? Wi. M ap tande w. Mwen se sa. Bonswa. Byen, e ou? Mwen trè byen, gras a Dye. Nan zòn nou rete? Sa w gen? Plizyè fwa m ap pase nan zòn nan, m toujou wè nan zòn nan la. E konsa m ye mwen. Depi m wè yon moun m apresye l, mwen tou prè pou m di l sa. Epi, non pa m se Pyè. E vou, m se Rachel. Rachel. Mèsi. Rachel. Wi. Ou konnen m vrèman apresye w. Epi, ou ka ban m adrès kote w rete nan zòn nan la? Adrès? Ki adrès ou vle la? Bon, m panse ke ou gen yon kote ou rete nan zòn nan. Dimwens, ou ka refere m nimewo telefòn ou, e ke pou m ka rete an kontak ansanm avè w. Ou bezwen nimewo telefòn? M pa gen telefòn, mesye. Epi ou di ou pa gen telefòn, e sa k nan men w lan? Sa pa pou ou, telefòn sa, li pa merite w. Bon, m panse ke ou di telefòn nan li pa pou ou, bon, m espere ke yon lòt fwa m ta rankontre ansanm avèk ou, ou refere m yon lòt nimewo kanmenm. M pa gen nimewo telefòn pou ou, mesye. Epitou, gade m, gade w, m pa sanble w, oke? Sara! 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 Wi, madanm. Wi, madanm. Kote w te ye la, Sara, dat m ap rele w la? Se nan kwizin nan m te ye, madanm, m t ap prepare desa jounen pou mesye a ka al travay. Ou pa wè ki lè l ye la, ou konnen mesye a pa ka rive nan travay la ta, byenke se li menm ki patwon, men ou konnen se li menm ki pou bay egzanp pou lòt moun ki anba l yo. Wi, m konn sa wi, madanm, men desa jounen an pare lontan sa, se nou menm avèk patwon an t ap tann, m ap tann nou, men m pa janm desann pou manje a. Kounye a, ki desa jounen prepare jodi a la? Pa di men menm sa w te bay yè a non, paske pa gen moun k ap fè rejim isi a. Non, madanm. Ebyen Sara, degaje w al pran manje a vin mete sou tab lan pou mesye an ka manje paske li fin ta. Degaje w, degaje w. A byen oke, madanm. Ale vit non, ale vit. A byen oke, madanm. Wi m te jwenn paspò a wi. Wi wi wi. Wi toujou menm pri a. Wi 200 200 dola yo fè l isit la. Ebyen kouzen si w gon bagay wap fè pou mwen kounya la ou pa bezwen voye kòb paspò ankò non se just voye kòb pou m met viza wi. Epi ou konnen avan tou fò m al konsilte e mèt lavi a si l pèmèt pou m al nan Antiy a avan. Dakò, dakò kouzen m nan. Enben oke kouzen, pa gen pwoblèm ditou. Oke. M ap ekri w, m ap ekri w pita. Dakò. Mesye, ou gen bon moun toujou wi. Kounye a l rele w, li di w l anvi lage w nan Antiy. Ah, si l ta fè sa pou mwen mesye, se yon gwo bagay wi. Malgre prezidan k moute a la a, m prevwa l ka chanje bagay yo, men, lòm pa Dye, lòm pa ka chanje yon peyi, sèlman Bondye. Oh, gade yon bèl ti pitit non. Bonsoir. M wè sa, m wè sa. Paske nan zòn nan se la m fè tout tan m, ou konprann? Okontrè, e ou wè kay ou wè pi ba la, kay sa, se la m rete. Wi Sara. Men Sara gen yon moun ki ban m yon nouvèl ba ou. Mwen menm? Wi. Yon moun ki espesyal. Woy, ou vreman ap fè kè m sote paske m pa panse m nan afè ak moun non. Ah, moun sa. Epi tou, e premye fwa m wè w, m pa t rekonèt ou deja. Kòman ou fè ba w yon nouvèl ou ban mwen? Oh, sa fè lontan m gen komisyon pou ou. Enben Sara, nouvèl sa a m swete pou w resevwa l. E m santi si w resevwa l, w ap vin pi bèl moun epi w ap viv an pè. M ap di w, m pa di m p ap resevwa l, e m pa di m ap resevwa l tou selon nouvèl ou pral ban mwen. Se sa ki pral fè m resevwa l. Jezi renmen w. E li di m pou m di w ke l renmen w. Kèt mesye, genlè sou konn pèsekisyon nou ye, gad yon tenten mesye. Matant mwen sot nan kò m pou levanjil, m ap pase nan chemen mesye a kanpe m pou ban levanjil. Se pa yon sèl bagay la, m ta fout yon sèl souflèt m te mache l. Gade w apre de jodi, lè m ap pase sou chemen, depi w konnen w kanpe m ou pou pale m de tenten levanjil ou a, mwen avè w ap dezan m pèdi. Gad jan mesye frekan mesye. M panse mesye a rele m pou yon bagay serye yo y ap vin pale m de levanjil. Sa k te levanjil? Se vre si te gon bagay ladan l, mwen k ta jwenn li. O, demwazèl, mwen mande w padon enfiniman si m ofanse w. Men antouka, si m gen yon nouvèl pou ou, m dwe ba ou l. Men m p ap janm sispann di w ke Jezi renmen w. Tande? Men antouka, eskize m dèske m te kanpe w sou chemen w, tande? Gad figi mesye a. Wi. Bondye beni w. Jezi renmen w anpil, tande. Lemonn se pa lakay mwen, nan syèl mwen prale, trezò mwen atè mwen. Misye gate sou men. Oh Rachel! Cheri kòman w ye menm? Ou byen ou menm? Gade kòman ou fre ou bèl ma chère. Pitit, ou pa konnen m te nan nou ye. M wè ou byen fre wi, sa k pase w la? Bagay yo bèl. Kòb AFP a, e pa manti non, kòb AFP a tonbe vre, mwen genyen l se vre. Men, ou pi byen pase m wi, gade, karantèn nan fè w pi byen, ou gwo, ou vin bèl. Pitit, kòb AFP a fè m fre vre wi pitit, tèt chaje gen bagay. E pa manti non, gen bagay paske 10 pousan an tonbe vre. Epi m gon lòt bagay pou m di w wi. Monchè, eskize m si m di w monchè, machè m t ap di. Se nèg la k gate san m la wi menn. Ou konnen depi nou nan zòn nan, depi nou leve, nou pa janm tande sa k pale de levanjil menn. Gon nèg ki vini avèk yon bagay ki rele La puissance de l'évangile. Depi lè nèg sa parèt avèk afè bagay puissance de l'évangile sa, gade, anyen pa mache byen nan zòn nan. Menm zèb ki zèb pa leve ankò. Bon, m pa konnen kòm li di son nèg ki, men m pa yon bagay pou li. Sa m pare pou li a, kòm l ap pale de yon levanjil ki pwisan, bon m pral wè si jan Foukan li menm, li pa fè yon bagay. E si jan Foukan pa efase misye, M konnen jan foukan pa yon bon bòkò. Men se sa k vin ret nan katye a vle konsa l ye l fè nou pa ka fè anyen non lè pou n ta fè ti maji nou pa ka nou pa nan levanjil ou pa wè m nan ki levanjil m te ye pa pale m de levanjil e konsa m sot kote yon ti gason tou lèd anba la m tande l renmen m m renmen m non m pa gen kot m pa gen sèso pou m koke mesye sa l tou lèd pa konn abiye pitit nèg sa menm koze l pa konn koze non m tande nèg okay nèg okay konn koze yo pa konn abiye. Yo pa fre, yo lèd. Pa nan nèg sa. Nèg okay ou di wi. Nèg okay pitit. Ah pè, e pa nèg okay sa m tande lè yap koze sa ak ti wòch yo koze a. Wi. Se yo menm. Nèg okay li tou lèd, li pa konn abiye, li tou fen, li pa konn pran lyann vyann. Bon, li pa bon non, dim non kòman li rele. M tande Pyè. Banm di w. Ou pa konnen li? Pyè, Pyè, Pyè. Non, ou konn nan zòn nan gon pakèt Pyè. Gen Pyè Jan, gen Pyè Lwi, gon pakèt jan, moun pa konn ki Pyè nan Genlè kèk wòch, genlè. Ah bon, genlè kèk Pyè, genlè se an fransè l t ap di sa. Wi, genlè an fransè l t ap di. Ah bon, ah men sa nou deside fè pou mesye, fò nou met tèt nou ansanm pou nou wè pou nèg sa k ap ban nou pwoblèm. An nou kite afè Pyè sa, afè Pyè sa kòm se jènjan w konnen, an nou kite sa la. Sa n ap fè pou nèg sa? Fò nou fè yon plan pou nou. N ap tounen yon pongongon nan dèyè. Gade. Li pa ka vin ba nou levanjil sa. Nou pa bezwen levanjil. Nou pral fè plan A. Si plan A pa pase, fòk plan B a pase kanmenm. L ap pase kanmenm. Sa w wè? A men pa gen pwoblèm, ale. M gon moun m pral kote l anba la, epi m ap tcheke li, epi nou gen pou nou rankontre. N ap rankontre kanmenm sou plas la, epi pou nou kapab e fò nou kreye yon fason pou li kanmenm, paske misye pa ka vin nan zòn nan pou vin detounen nou. Lontan, tout bagay te konn ap mache byen. Kounye a, depi nèg sa parèt la, ooh, tèt fè mal. Machè banm ale tande paske fòk nou fè plan B a poul ka pase poul pran misye. Epi pa gen pwoblèm non. Anben m kontan wè w wi cheri. Kilè n ap wè ankò? N ap wè. Kilè n ap wè? N ap kwaze. Kòm nou gen randevou lòt bò a sou plas la n ap rankontre. Pa gen pwoblèm cheri. Salye moun yo pou mwen tande. Dakò. Pi devan n ap wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Pran kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou na konprann pouki. Paske yon jou na konprann pouki. Pran kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou na konprann pouki. Kreyatè, Papa, Mèt mwen. Nou di w mèsi, Papa, pou gras ou, pou amou w, Senyè. Pou sa w fè nan lavi nou, Jezi, e pou sa w ap kontinye fè toujou, Papa. O Dye twa fwa sen, Papa, nou di w mèsi, Jezi. Paske, Senyè, nou konnen se ou menm ki Bondye. Ou fè nou gras, Senyè, ou ban nou lavi. O Jezi, Papa, m ap mande w, Bondye, ou va touche mezon m, Papa. Ou va kanpe nan mezon m, Bondye, ou va ban nou viktwa, Senyè. E Bondye Jezi, ou va touche kè nyès mwen an, Jezi, Papa, k ap fè dezòd, Bondye, k ap fè sa, Letènèl, ke nou konnen ou pa renmen, Bondye, ou va touche kè l, Bondye, touche l, Senyè, touche l, Papa, touche l, Jezi. Paske m konnen se ou menm ki Bondye. Lemonn se pa lakay mwen, nan syèl mwen prale. Trezò mwen ak kè mwen, anwo yo tout fikse. Mwen tande zanj yo k ap rele mwen ale la, e mwen pa ka santi m twò alèz isiba. Jezi, ou konnen, ou se sèl zanmi mwen. Si m pa t gen espwa syèl, o Senyè, sa m t ap fè? Ti jwè papa, mwen e frechè nèt wap kale ou non papa. Ah ou konnen depi nèg nan travay fò met frechè sou ou. Yo menn, wè ti fanm ki rele Michlove lan, depi jodi an, m voye l anlè e m pa p atann. Sa t fè sa? Bon m pral bloke l wap wi. M te konn ekri manzè lontan. Li pa pran yon segond pou l li mesaj la. Wè kounya, katrèdtan, twazèdtan li pa fè m repons. Li li mesaj mwen, li kite m envite. Men ou menm menm chak mwa ap chanje fanm ou menm. Kisa pou m fè? Fanm yo pa bon. M oblije ap chanje chak mwa, chanje yo tankou dra, tankou mayo lè n ap met mayo. Jiskaske n jwenn mayo pou fè nou byen an. Pigasyon sa t fò sa, fè m al kote pastè pou l fè yon priyè pou ou. Ou kòmanse ap mal pale monchè. Kòman Satan an? Yo menn, an palan de sa menn, ann pran priyè n kite kantik. Wè ti fanm ki rele Sandra menn. Sandra, depi m ap chante manzè toujou gon ti jan ti je damou l ap ban mwen menn. M ap rive sou manzè kanmenm e m ap bo. Ou konnen nèg la, ou konnen nèg ego, ego a dwe atenn nou nan legliz lan. Yo fò tcheke youn mwen tou wi. A monchè o. Fò kite chanèl tou wi apa. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Fò kite chanèl. E fanm yo, se chonje yo jiskaske ou jwenn sa k bon pou ou. Bondye beni nou wi mesye yo. Pa gen frè Bonek ki nan zòn nan? Wi gras a Dye se mwen menm, se mwen menm. Ou mache lwen wi. Enben ou konnen defwa yon sèvitè Bondye fò mache pou wè kòman lajenès ap fonksyone. Li enpòtan, li enpòtan. Mwen a misye chita la nap pataje ide ou konprann. Wi. E jèn a jèn, nap bay ti lide a bib lan. Enben se sa menm wi nòmalman se sa nou dwe pataje pawòl la ansanm. Wi. Donk si youn te fèb. Lòt la li menm ap pran fòs. L ap ede nou avanse. Se sa, se sa. M pa konnen si m deranje nou, m ka fè ti chita. Pa deranje nou frè Bonè. A monchè frè Bonè. Gras a Dye. Gras a Dye, ou ka chita. Enben m pran mitan. Ou ka chita. Ay mesye yo. Epi se ide m ki di m vin la wi. Oh Sara! Kisa matant? Oh Sara pitit mwen sa w gen w rele sou mwen konsa? Oh M pale w pitit fi m pale w cheri m pale w. Pitit fi w depi kilè w te fè m? Sara, ou pa soti nan zantray mwen men ou se pitit sè m Sara, nou se yon sèl san. Monchè nou gen bon moman chita la ap diskite bagay sa la. Wi wi e m gen bon moman m ap swiv sa n ap diskite a tou. M wè n ap pale byen. Ou la lontan? Non, e jan w wè m di w la. Bon mwen kite m gen bon moman m ap tande bon bagay nou t ap pale yo. Enben e frè pa mwen e ke Bondye kouvri w, ke Bondye beni w. Men kanmenm, pastè legliz la bezwen w. Dimanch maten, adorasyon ap fèt, louranj ap fèt, epi lè nou voye je n pa wè w anndan legliz la. L bezwen w pou konn pou l konn pou ki rezon. Ou chite papa. Misye chite. Non men si gwo dimanch maten ou jèn gason, sèvis Bondye ap fèt epi ou pa prezan, sa se yon bagay ki merite chita pale. Ah frè nou vle papa. Amen. Rive pou wè sa pastè a fò. Amen. Enben, ou mèt ale, li nan tanp lan. Si li pa gen pou l ban mwen, men l gen pou l. Non, li gen pou l ba ou, gras a Dye. Li gen pou l ba ou. Si se sa m konnen an, li gen pou l ba ou. La jenès, fò yon moun pridan avèk jèn yo wi mesye. Tchè, jèn kounya yo vre. Jèn kounya yo vre. Se konsa yo ye wi frè Bonè. Men, Bondye li menm, li kreye syèl la avèk tè a, avèk pouvwa li. E se li menm ki kreye lòm, li konn tout sa k anndan kè lòm. Amèn, amèn, amèn. Menm jan Bondye te itilize Natan pou l t al denonse David atravè de gwo kokenn peche ke David te komèt. Men Dye ka itilize de sèvitè tou pou denonse kèk jèn. Men fòk nou konnen tou, tou manti pa fon, e manti pa fèt pou kretyen. Ou wè m nan wout mwen byen pwòp ou rele m. Men mwen ou rele m nan, di m sa w ap di m nan non, m prese wi. Ebyen Sara, w ap bat mwen cheri, se matant ou m ye wi, m pa konprann ou Sara. Li pa enposib pou m bat ou. Gad on tenten mesye. Moun nan kole nan kò la, kole nan kò la. Ou wè si w pa kite m an repo, m rache moun sa m ap fè w tande. Pa fè m tenten sa. M pa timoun ki ret avè w non, gad on zen mesye. Oh. Men Sara men nan jan w pale a yon fòm ke se bat w ap bat mwen wi cheri, se matant ou m ye, fò w gen respè pou mwen. Ou pa t tande sa m te di w la? Bat la pa enposib. Depi w ap pèsiste m ka fè sa. Ou tande? Epi m di w men mwen w te rele m nan. Men mwen, di m sa w ap di m nan vit non. M prese wi. Frè Bonè m wè w pase plizyè chemen avè m. E m ap tann kote w pral avè m. Han! M byen kontan dèske w gentan wè e plizyè chemen ke m pase. Men si w te entelijan, ou t ap gentan wè kisa m vle di w wi. Han! Se ou k ap pale frè Bonè, m ap tann ou fin pale. Humm. Men fòk ou konnen byen labib mansyone sa. Tout moun k ap bay manti se pitit satan yo ye. Sa se verite. Humm. Sa pale nan Jan, Jan 10, vèsè 10 m kwè. Ah ok, m byen kontan dèske w konn ki kote l pale. Men antouka, li t ap enpòtan pou retounen vin jwenn Kris. Oh, frè Bonè w ap pale lèd. Bon m nan chemen w ap preche. Ah e bagay w al fè preche levanjil nan lari a frè Bonè pou moun ki poko konn Bondye yo. M byen kontan dèske w konn Bondye. Men antouka, mwen menm m di w sa, li enpòtan pou w retounen. Ou pa ka chita la avèk lòt sèvitè a, n ap pale de koze lachè nou, hein, n ap pale de plezi lemond nou, de afè fanm nou, kounya pou gen kran pou n di, hein, se afè labib ke n t ap pale. An men frè Bonè ou te dèyè nou an nan tout lè n t ap pale la, mon frè Bonè ou tonbe nan tripotay. Oh! Eskize si m di w tonbe nan tripotay wi. Oh! Pastè dwe konn bagay sa. Sara cheri, se pa paske mwen pa vle w sòti non. Se paske mwen twouve yon revelasyon pou ou. Mwen pa vle pou w ta mal pase cheri. Fò w tande matant ou. Revelasyon kisa w ap di w fè pou mwen? Ou pa fè m tenten sa w fè revelasyon pou mwen non. Si w fè, ou wè menm jan w fè revelasyon pou mwen, mwen m fè revelasyon pou ou. Revelasyon m nan di si w pa nan m ap pete fyèl ou andan m ap peye tire w. Gade m pa nan tenten avè w tande. Konprann ou tande? Pa nan tenten mesye. M pa sèvi avè menm jan a matlo. M pa matlo non. Ou pa fè m tenten sa tande apre jodi.